Bonjour, bonjour frè m avèk sè m yo. Jodi a se 18 me, se fèt drapo. Lè nou di 18 me, kisa w wè? Mwen menm pou tèt pa m, m wè kòdonè, m wè mizik, m wè boukannen mayi, tout legliz ap fè joune, nou pral nan zak, nou prale Kaliko Beach, nou pral tout kote pou nou fete, pòt ouvri, tout kote ouvri, pa gen barikad. Pa gen gang k ap kenbe w, se sa m wè. Dènye fwa m vizite Ayiti se te 15 ans de cela. M pa janm gen tan. M ap leve bwat Walmart, m ap vann nan restoran, m ap pase mòp, m pa gen tan pou m chita devan televizyon. De twa ane apre, w al lekòl, w al degaje w, kounye a w gon ti monnen lè w fin peye bil ki ret nan men w. Sa k vin nan tèt ou? Ban m al lakay mwen, m al fè yon komès avèk li pou lòt ki Ayiti yo ka jwenn yon ale mye. Ban m al lakay mwen, ban m mennen pitit mwen lakay mwen pou l ka wè ki kote m soti. Pou m mennen n Bèlvil, pou m mennen n Petyonvil, pou m mennen n nan zak, pou m mennen n andeyò, pou l wè ni bon kote ni move kote peyi m, pou l wè peyi m gen moun k ap fè efò tou. Èske w kapab? Ou pa kapab. Pase, gen de twa moun ki kontwole peyi a ki di, toutotan, tout jenerasyon k ap vin dèyè yo a se menm bagay la pou yo fè. Fè ti esklav bèt nwa yo travay pou yo menm pou yo ka gen lajan. Nan de twa ti tan m genyen m ap ouvri entènèt la m ap gade nan sosyal medya m ap wè entèl k ap di o si w retire senatè lwès nan men m, si m pa senatè pòdepè ankò m ap mouri, si m pa senatè entèl m ap mouri ankò. Se mwen k met entèl wi. Mezanmi, nou panse nou janm chwazi prezidan? Nou pa ka chwazi prezidan non, pase anpil nan nou nou grangou. Nou pa ka chwazi. E Bondye sèlman k pou fè yon bagay pou Ayiti. Kòmsi kounye a n ap plede mete dife, e bwa kale, bwa kale, operasyon bwa kale a, ou konn kote l soti? Ou pa konn kote l soti. Se premye fwa n ap brile ti malere ki te di tèt li, o men vwazen m gen yon bourèt, m ka pwosede bourèt la tou. Men yo p ap pran m nan travay, m pa ka al lekòl, m pa ka fè anyen. M te kòmanse travay Ayiti, se kite m kite travay la wi. Pase non sèlman m p ap touche anyen, ou gen ti mennaj ou byen fre, byen bèl, jodi a m gen 18 an avè l, byen fre, m gen 28 an avèk li, byen fre, byen bèl, w al nan travay, moun ki ba w ti travay la, w ap travay la, l ap vin pase men bò tèt ou, li envite w nan restoran lapoz, epi si w pa vle, li rele w malerèz. Oh fout vye malerèz, gade kote m mete w. W ap travay wi, 8 è 4 è wi, 8 è 5 è w pa ka soti, ou swe, pase yon bourik. Y ap ba w pwoblèm. Malere a pa ka jwenn travay, li jwenn yon moun k ap achte yon zam ba li. Gade sandal nan pye yo, genyen k pye atè. Gade figi yo, gade zo dan yo lè n ap met dife sou yo. Gade pou wè si yo ka gen lajan pou yo achte yon zam. Bon menm moun ki anlè tèt gang yo nou pa ka pran yo. Nou ka rive sou yo? Nou pa ka rive sou yo paske peyi a pa pou nou. M pa ka di pou nou chèche bòkò pou ranje peyi a pou nou paske bòkò yo grangou tou. Nenpòt moun ki soti li di l ap fè revolisyon, on moman li disparèt, lajan disparèt li. Paske peyi nou an gen twòp mizè ladan l. Se Bondye sèlman ki ka fè yon jan pou nou. Se pye nou, jenou nou pou nou met atè pou nou wè si Bondye ka fè yon jan pou nou. Paske nou pa ka manyen pi gwo yo. E n ap kontinye boule, voye kawotchou, voye gaz, boule, boule, boule lòt yo. A, m pa di nou piga nou fè revolisyon non. E pa sa m di non. Men mete nan tèt nou, ti malere w ap brile a, ki sa k te fè l al ladan l? Se vre, se pa tout moun k ap kriye, e pa tout moun ki grangou k al ladan l. Nou gen yon chwa, yo gen yon chwa. Men sa k ap pase si w pran timoun nan w leve l nan mitan yon jaden, pa gen pyès human being, pa gen pyès moun ki pale avè l nan jaden an. L ap kriye tankou yon lyon, paske l pa konn kijan pou l pale. Jèn yo pa gen moun ki pou pale avè yo, ki pou di yo si w pa gen zam nan nan men w, ou gen lòt bagay ou ka fè pou w retire w. Timoun sa k pa wè l konsa a, se pa fòt li l al pran zam nan se vre, l al pran zonbi pou yo pa tire l paske se sèl espwa l. Ou menm jodi a w ka priye. Ayisyen ou ka priye. Ayisyèn ou ka met jenou w atè priye. Priye pou Bondye delivre w. Bondye ka delivre nou. Bondye ka delivre peyi nou an. Bondye ka ede nou a peyi nou an. Priye pou peyi a chanje.